E Nesmy Voltaire mande konkou Alba e Maduro reponn devan palman an. Li di Alba ap ede Ayiti pou l reprann onè l ak fyète l, tankou yo te ede Ayiti deja lan pwojè Petro Caribe a. Maduro gentan reponn Leslie Voltaire. Bon. Si nou ta ka jwenn yon kout men lan men moun sa yo vre, lan sa prezidan CPT a mande a, se pa yon move bagay. E kòm Maduro gentan reponn, e si yon moun mande, paske sa k vin rive la, nou vin tankou yon peyi ki depase pa lèzevenman. Nou depase pa lèzevenman. Nou depase pa lèzevenman, men sof ke moun ki swadizan di y ap ban nou èd yo, se lan tenten y ap pase nou. Moun ki pran pòz yo, men m ap gade m wè sa boulèt wouj ke y ap tire sou prezidan CPT a, jounalis, Jounalis e moun ki lan opozisyon a CPT a, moun sa yo ap joure e tankou m ta di w la, tankou m ta di w la e, men se menm moun sa yo ki t ap aplodi entèvansyon lè ki t ap rele moun fo patriyòt la, di donk se yon peyi tèt anba wi, e Ayiti a. Moun yo pran pozisyon an fonksyon de M ap salye Vladimir Toisson ki genlè e se Vladimir k ap frete a Chantal oubyen se Dodo Foot? Pa fè m konnen byen paske sa w voye a la l pa gen esplikasyon ladan l. E wi. An Ayiti nou pran pozisyon an fonksyon de enterè imedya nou e pèsonèl nou, an fonksyon de enterè de gwoup nou. Men e nou pa pran pozisyon pou enterè peyi a. Donk mwen menm mwen, yon moun gen dwa pa la, li gen dwa pa wè sa k ap pase la. Men nou menm, nou menm ki la, bon, tout Ayi, menm Ayisyen ki deyò yo konn sa k ap pase. Paske jodi a, gras a rezo sosyo, gras a yon moun, tout moun jodi a se yon jounalis. E d'une façon ou d'une autre, paske yon bagay k ap pase la, se yon moun ki rale telefòn li, li filme l, epi se li ki mete l an liy. Li pèmèt dè milyon de lòt moun pral gade l. Donk, li bay yon enfòmasyon ke lòt moun pa t konnen, e bagay la prale vit. M ka gon zanmi m k an Chin la, m tape l, m voye l pou li, si m jwenn li. Oubyen li menm tou, li ka li k jwenn li. Bon, moun lòt bò voye bagay plis ba moun Ayiti ke moun Ayiti voye bagay ba yo. Lan pwòp bagay k ap pase an Ayiti. Gen de moun aletranje ki branche tout bagay nèt. Mwen m pa konprann fenomèn sa mwen menm. Gen moun ki branche tout bagay nèt, nèt, nèt. Se manman m te, gon lè manman m te konsa, wi. Mete epòk radyo. Li sot sou radyo sa, li fin tande nouvèl la, l al sou sa. Jiskaske l fin a 4 è a Liliane. Ou konn Liliane, li menm sa a 7 è di swa, Liliane ap fini. Depi 5 è di maten, li kòmanse lan radyo Limyè, yon ti priyè le maten li. Apre sa, li pran sa, li pran sa, li pran sa, li pran sa. E chak jou se sa li te konn leve l fè. Tèlman madanm sa te lan politik. E gen de moun se sa ki vi yo. Jiska prezan genyen Gregory m salye w avèk Eric Francis, Gregory Philippe. Gen de moun jiska prezan se vi yo. Men, ou wè politik la, ou pa ka pran l daso non papa. Ou pa ka pran l daso ni nan fonksyonman l, ni nan pale l. Ou pa ka pran l daso. Si w pa t genyen l nan san w, gon seri de bagay se nan ou pou l ye. E gon bann moun ki pa konprann sa. E se sa k ap rive nou la, paske nou genyen yon pakèt nèg. Ok, yo voye adrès Gito a mwen. Chez Gito se 65 20 e Pembroke Wood e Miramar, Florida 33 023. Sa mesye, m ba nou garanti nèg ki nan Florida yo, si n ale la, E n ap byen manje paske kay Gito fè bon manje. Chez Gito. 65 20 Pembroke Road, Miramar, Florida, 33023. Wi. E se pran daso ki lage nou la. Les dasoman ki mete nou la. Nou genyen Ayisyen renmen pran daso. Depi Ayisyen wè yon bagay ap mache, l ap mache byen, gen moun k annik rete yo foure kò yo ladan l. Epi, moun nan li menm li pa bezwen konnen. Li, bon, byen antandi, politik p ap mache ann Ayiti. Men li p ap mache sou le plan kolektif. Sou le plan endividyèl, sa depan de si w rive, yo arive konnen w. E ou pase. Se sa k ap rive la pou yon bann nèg k ap fè politik ann Ayiti. Nèg yo pa ba nou regle anyen pou yo. Sou le plan kolektif, men sou le plan endividyèl, nèg la, l ap chache yon grenn pwason pou l manje pou li. Sa vin ba nou kisa? Sa vin ba nou sa w wè nou gen la. Yon peyi dechire. Paske chak grenn moun, se nan chapèl pa yo a yo vle rete. Se chapèl pa yo a y ap defann. Yo pa defann peyi a. E jan m di nou an, lan desizyon Nesmy Voltaire pran pou l mande Alba vin bay yon kout men la a, chak Ayisyen gen yon fason w ka entèprete l. Kòm nou nan tenten an deja, nou pa bezwen bay tèt nou okenn manti, nou nan tenten an. Yo di m yè nèg yo piye, yè aprè midi yo piye lopital Bernard Meuze la. Paske jan lopital la te ye a, se si ke moun pa ka ret anndan l. Kon a, vòlè piye l. M pa kab fè entèvansyon an fonksyon de enterè pèsonèl mwen, si m ap pale nan medya. Enterè pèsonèl mwen pa ka prime. Lè enterè pèsonèl ou prime, ou vin ap regle bagay pèsonèl, w ap regle bagay yon ti gwoup moun. Men w pa ap regle bagay peyi a. E yon Ayisyen, se dwa l, li gen dwa pa dakò avèk demach Leslie Voltaire la. Men moun nan gen dwa analize l sou plizyè ang. Èske misye gen mwayen politik li? Lè m pale de èske l gen mwayen politik li, èske si bèt sovaj la di li fache, kisa l ap fè? Si bèt sovaj la di, paske nou tout konnen, pa bay tèt nou okenn manti, nou konnen nan pwoblèm, nan afè jewopolitik la, nou konnen ki moun ki mèt la. E, men kòm etan done se pou la, e pa pou la premyè fwa non ke nèg sa yo, yo bay Ayiti kout men. Nou sonje epòk nou te ka mache tout kote. Nou sonje bèl bagay ki te fèt Lasalin e lan Lasalin 1. Epi apre sa Kwabosal, byen ke Kwabosal la gon pati ladan l ki bò Lasalin. Nou pa sonje lè Venezyelyen yo te refè mache a pou nou. Mesye, bagay sa, m pa janm wont konsa, mesye. Moun yo, men, Ayisyen an tonnè kraze m, mesye. Paske lontan m te konn pase Lasalin anpil. Kòm se te nan peryòd ane 2000 yo bagay sa te fèt, 2001. Lè sa yo, se chak jou m te konn Lasalin. Paske m te konn al achte pou m fè manje nan demen. M oblije achte bagay yo lè nou fin bay manje yo, apre sa nou tou plonje Lasalin, n al achte bagay. Epi, Venezyelyen yo te genyen lan mache Kwabosal la, yon pati lan mache a yo te fè pou nou. Yon sipèb, yon bèl ti bagay byen fèt. M pa konn si nou sonje, si moun konn fè wout sa, fò nou sonje. E Ronald Delcy di Junior Delcy gran frè li, bòn fèt. Ronald ou an reta, e m gentan lwen wi la nan emisyon an. M oblije kanpe pou m di frè ou bòn fèt pou ou, Junior Delcy. Wi, e moun yo fon bèl bagay ba nou mesye, yo annik lage, yo annik remèt leta ayisyen. Tonnè kraze m. Ouff! Yo annik remèt nou l, bagay la tou nwè. Kè li di, menm kote yo ba nou l lan, bagay la, travay la fini. Konprann? Yo la pou lè bagay la, e, bagay la fini yo ba nou l, epi men koze. Nou lèd pa, e, nou salopete l, bagay la vin lèd, li vin pa sanble anyen lan, an si peu de tan, Ayisyen kraze l. Bon, kounye a la, e, zòn sa moun pa pase ladan l, e pa kote moun ale, m pa, bagay sa siman l pa menm egziste ankò. Bagay sa dwe kraze nèt kounye a. Kounye a, lè m t ap pale de mwayen politik la, èske CPT a gen mwayen politik li pou sa l mande a, pou l ta jwenn li nan men mesye Alba yo? Èske l kapab? Kounye a, ki konpòtman, m sot di nou deja ke se pa pou l ap, ou wè m sot rakonte nou, men sa se yo ki te fè sa yo. Men kòm etan done pa t gen èd sekiritè ladan l, kounye a la, e, li imanitè e sekiritè. Sa vle di donk, yo mande sekirite. E nou konnen Etazini, afè Ayiti a, se afè pa l. Se yon nèg ki pa bezwen yon fanm, li bat li chak jou, li p ap ba l manje, men li pa vle fanm nan al pran lòt nèg. Se avè l pou l rete. Se konpòtman sa a ke Etazini genyen avèk Ayiti. Li p ap regle yon mèd pou Ayiti. Li nan tout konbin, li nan tout koudeta, li nan mete vye prezidan, vye senatè, e nan sa Etazini pi fò sou Ayiti. Men, li pa piga lòt moun parèt. Se li k pou la. Mwen menm mwen toujou di l, e m toujou klè sou sa, m gen lontan m ap di l, mwen menm pou mwen menm Ayiti gen 2 zanmi. Youn rele Kiba, lòt la rele Venezyela. Apre sa m pa konn gen okenn peyi sou latè ki zanmi Ayiti non mwen menm. Paske zanmi, gon bagay li vle di, gon bagay pou l moutre. Si se pou Venezyela, malgre Venezyela gen pwoblèm pa l wi. Si se pou Venezyela, jodi an, Ayiti t ap gen lekòl pou tout timoun piti al lekòl gratis nan kad pwogram Petro Caribe a. Mòn, ki jan mòn sa rele mòn mwen te montre e Yandi t ap pale de li avan yè la? Mòn Okap la, lè w pase pa, moun yo ban m non mòn nan, pase moun Okap, moun nan Nò yo ban m non l. Paske mwen menm, ou konnen m pa moun, m pa nèg lan Nò. Ok, se Dodo Tripotay Spò k ap fete a. Mèsi anpil Chantal. M te. Madanm mwen genlè konn Delcy wi, paske mwen madanm mwen pale m la de Delcy. Men m pa ka di sa l di a. E, ki jan l di w pil boro? Se te pil boro. Non monchè, pa pil boro. M di w pase pa pil boro, lè w pase pa Gonayiv monchè, ou pase Enri pou al moute mòn nan. M ap pale, e, m ap pale, e pa pil boro, Erik. Gran Jil, Gran Jil, mèsi, mèsi, e, Jean Cyprien. Non, Jean Cyprien e pil boro l di. Se, e, Jeften Bien-Aimé ki ban m bon rezilta a. Mòn Jan Jil. Gade eta Mòn Jan Jil. Moun yo oblije ap fè 2 kous. Lè yo rive, desann, pran moto. Moto a nan labou ap goumen avè w pou al lage w pi devan pou lòt machin pran w paske machin yo pa ka pase. Pa Pilboro. Pilboro se, m konn Pilboro byen. Men lòt la m pa konnen l piske m poko janm fè wout pa lè w al pase pa Ench lan. E wout ki pase pa Ench lan. E li k bay Gran Jil la. E de li menm mwen t ap pale. E mòn sa t ap fèt, wout sa yo t ap fèt si Mateli avèk konsò. Atansyon, e pa yo sèlman non. Pase nèg Preval yo manje nan kòb la tou. Kòb sa fini sou Privè. Te rete yon dènye 33 milyon dola. E se sou gouvènman Privè avèk Enèk Jan Chal la dènye rès kòb Petro Caribe a fini. Jovenel pa jwenn nan kòb Petro Caribe. Bon, li jwenn ladann sou yon plan pèsonèl, lè yo t ap ba l bagay pou Betrex, ki jan bagay sa yo rele, li t ap nan lòt pwojè l, sou Martelly. Men lè l vini kòm prezidan, li pa jwenn, Jovenel pa jwenn kòb Petro Caribe, paske dènye 33 milyon an fini sou Privè. Si. Si kòb sa te byen dirije, kòb sa t ap fè sa k pou te fèt avè l, jodi a, nou gen yon seri de vye wout an tè bati, lè lapli tonbe k ap bay pwoblèm, tankou wout nou moutre Pòdpè a. Mèt Wilson te voye ban m non wout sa, wi, ban m tcheke. E wout nou t ap moutre yè lan fen emisyon an. Mèt Wilson, Mèt Wilson, Mèt Wilson. Mèt Wilson. E Mèt Wilson di mwen wout la rele Salin. E son lopital, kote m t ap gade a, yo di m se lopital OFATMA ki la. Kote m te wè pil anbilans yo ap pede ap pede kole a. Yo di m, misye di m moun e la e zòn bò kay madanm ni, lè l pral lakay li, yon zòn ki rele Bochan. E se la lan Pòdepè ki genyen pwoblèm sa a. Pwoblèm sa a pa la kounye a. E pa sa m t ap pale nou lè m ap di nou nèg yo, lè nèg yo soti an pwovens, epi nèg yo rive chèf. Tcheke fè bagay bò lakay yo a, li pa lan, li pa lan, li pa lan, li pa lan pwogram yo a non. Li pa lan pwogram nèg yo. E moun ki soti anwo Jakmèl, lè w pral Jakmèl, moun ki sot Benè, mwen m mande ki yon moun Benè fè al lakay li. M ta pral sou moto, men m pa ta pral sou machin. Paske, yon lè m ap pase Jakmèl, yo di m men wout Benè a. Mwen, m pa wè wout mwen menm. M byen avèk anpil moun Benè, nan Pòtoprens. M sonje yon lè m ap moute wout la, m te gen yon moun Jakmèl ki nan machin nan avè m. Epi moun nan di m men wout pou al Benè a. Mwen, m wè se yon, e lan yon ravin w ap desann. Se yon bagay depi lapli tonbe, tè bati a, m wè l ap voye w anba lan ravin nan. Epi se la, gon vi la, lè w antre lan wout sa gon vi. Men mezanmi, si gen moun k abite la, kijan leta pa degaje l pou l fè yon wout la nòmal pou pwoteje lavi moun yo? Mwen sonje yon lè m piti, epi m t ap al Kavayon. Yo t ap mennen m Kavayon, bagay 76, te timoun nèt. Epi machin nan rive Mòn Tapyon, lè w fin kite Tigwav, Mòn Tapyon. Kon la tout moun desann apye. Tout moun nèt desann machin nan. Kon la mwen m se sou do yo pote m, m te timoun. Tout moun desann machin nan, epi fò machin nan moute Mòn Tapyon an pou kò l. Pa gen dwa gen moun nan machin nan, paske machin nan pap ka, machin nan pa ka moute mòn nan. Men jodi a, lè yon nèg ap fè sid la, lè w gad Mòn Tapyon, Mòn Tapyon gen yon bagay ladan l, Mòn Tapyon pa gen anyen ladan l, wout la vin fèt. Wout la fèt depi sou Jean Claude Duvalier, men lè m te desann nan tou, se te sou Jean Claude, 76. Epi jodi a, lè yon nèg lan Mòn Tapyon ap fè l, ou tande Mòn Tapyon, Mòn Tapyon, men ou pa wè anyen ki serye. Men se paske wout la vin fèt ki fè w pa wè anyen ki serye a. Men lè m t ap di a, mwen menm m sonje tout moun desann machin nan nèt. Epi kon la tout moun ap moute mòn nan apye, epi kamyon an pral tann nou pi devan. Yon gwo bwat. Li pral tann tout moun pi devan. Men se sa k pou fèt nan tout peyi a. Kote wout yo pi difisil yo, se pou nou fè yo. Paske si nou konekte yo, paske gon bann kote k bay manje, gon seri de kote bagay, gon seri de bagay nan Pòtoprens, oubyen nan grann vil yo, Okay, Gonayiv, Senmak, e Pòdpè, vil Pòdepè, vil Okap. Gon seri de bagay k ap gaspiye. Lè w pran yon seri de kote ki rekile nan peyi a. Epi bagay yo rete y ap pouri paske yo pa kapab vini nan grann vil yo paske pa gen wout. Men Leta ayisyen pa janm panse avèk bagay sa yo. Paske se yon peyi n ap gaspiye, se yon peyi, peyi ap bay manje, epi manje peyi ap gaspiye. Kon a abitan k ap fè la li menm, li vini rive kote l dekouraje. Paske pwodiksyon l genyen an, l pa genyen l pou li. Se yon pwodiksyon l genyen pou machin ta vin pran l nan men l pou pote ale. Kon a lè moun nan pa kapab bay bagay la, li menm li vin dekouraje. Kon a fòk ta gen yon politik. E sa k fè kanmenm, on nèg, menm lè w ap pale Preval mal, sou dezyèm manda l la, men kanmenm fòk ou mete yon ti bemòl wi. Paske Preval avèk Jude Célestin, notamman nan afè CNE, nèg sa yo te gen yon vizyon pou yo te pèse peyi a wi. Malerezman ki pa kontinye, paske Martelly vin moute, pati sa pa enterese l. Lè, ki siklòn? E te yon siklòn ki te fè lak la te moute, lak lè w ap pase Miragwàn, e, èske se etan Miragwàn nan ki te moute nan lari a moun yo, moun nan sid yo, ki anba live la, fè m sonje. Ok, se apre 4 siklòn yo. Apre 4 siklòn yo, etan vin monte nan lari a. Lè nèg yo fè mòn Preval, m pase nan mòn Preval, sou machin prive m. Konprann? Lè nèg yo fè mòn Preval, gen moun k ap kritike wout sa. M pa ka kritike wout la. Se pou pat gen, la pa gen wout, se wout la se anba li ye. Kounye a la, lak la vin moute nan plas wout la. Twòp lapli, nou pran 4 siklòn an 2008, dlo a vin moute, li twòp. Kounye a se sou kannòt moun pase, machin pa ka pase, si yon machin pase l ap plonje. Men nèg yo pèse anlè a yo fè mòn Preval la. Monchè w ka kritike l, men se yon bagay, se te yon bagay enstantane li te ye pou sove yon sitiyasyon. Mwen te fè l nan machin, machin prive m mwen, lè m pase ladann nan. M te renmen wout la. Lè m di m te renmen wout la, paske anlè a gon bann pye bwa, m ap pale de vèdi ki gen anlè a. Epi wout la kanmenm, yo gentan mete asfalt ladann kanmenm. Yo kontoune lak la pou yo te pèmèt moun parèt pi devan. Bon, si se jodi a, ta gon pwoblèm konsa, nèg ki la yo pa t ap gen anyen yo t ap fè ladann non. Se moun t ap oblije kanpe lan yon bò, lè w rive desann, pran bato, pran ti kannòt pou travèse epi pran lòt, ou fè transbòde pou yon lòt bò pran w pou mennen w ale wi. E sa l t ap ye wi. Sa di nèg k ap dirije peyi yo pa gen okenn sousi de konekte peyi a antre li menm. E ou konn sa ki enèvan, gon seri de nèg se nan zòn sa yo yo soti. Gon seri de nèg ki rive wo lan leta. Nèg yo se nan zòn rekile sa yo nèg yo soti. Nèg yo konn pwoblèm nan byen. Nèg yo konn pwoblèm nan paske se la yo soti. Ou konn sa nèg la fè? Kon l rive nan grann vil la, li kite la, l al lekòl lòt kote a, epi l di, mwen menm m p ap janm tounen kote konsa ankò. Epi l fin avè l. Men l bliye si se la papa l a manman l a granmè l, granpè l, tonton l, matant li, kouzen, kouzin, gen de frè tou k pa rantre nan vil la, e la y ap viv. Li bliye sa wi. Li just di li menm li p ap janm tounen la ankò. Nèg sa gentan rive minis travo piblik. Olye pou l ta mete yon pwojè a grande envergure deyò, pou l ta pèmèt ke zòn sa yo, paske zòn nan gen manje. Mwen m pa dakò moun ap di m Ayiti pa gen manje a non mwen. Se koneksyon k pa genyen pou manje a, pou manje a, pou nou pran manje a. Men gen kote ou rive ou wè manje a. Ou wè bagay yo, bagay la fòmal. Ou wè bagay la ap gaspiye. Pa egzanp, kijan w vle lè yon peyi konsa? Men mesye, gran nèg ayisyen an salòp tou wi. Kijan w vle yon peyi tankou peyi Dayiti pa genyen pèch modèn ladan l? Peyi ki gen bon pwason konsa. Nèg yo pa gen pèch modèn an Ayiti non mesye. Se toujou nèg la nan ti kannòt, nèg Lagonav yo, nèg nan Leyogàn, nèg nan se de kote, nèg la al peche de fason akayik, bay 1804. Bagay la pa janm modènize, nèg yo pa fè de, leta ayisyen plis, nèg ki gen kòb pa envesti nan sektè sa, pou ta pèmèt pèch la vin yon pèch nòmal, pou moun yo ap peche. Li toujou, nèg la desann anba lanmè, gon pwason yo rele bekin. Y al tire bekin anba dlo. Menm sa fè m konn bagay sa yo, paske sa k rive, epòk m t ap vann manje, m te konn, mwen te konn poze Mèsi wi Montes, m pa t wè si w te ekri m. Avèk plizyè lòt moun ki te gentan ekri m sou Gran Jil la, m pa t gade, m pa t gade WhatsApp mwen. Wi. Kisa k fè m konn sa? Se paske mwen menm, epòk m te konn al achte pwason Fontamara, le vandredi maten. Lè w parèt, mesye, Ayiti fini, mesye. Ayiti fini. M pral pran Chantal. Chantal te abite Nazon. M pral pran Chantal nan maten pou n al mennen pitit Chantal lekòl. Apre sa, n ap moute Tòsèl pou n al fè manje. M gentan leve a 5 è di maten. 5 è di maten m gentan leve. M te gen vye toupè m, m gen 2 bagay yo, m gen 2 glasyè nan machin nan, m tou al avè yo. Epi m rive, m gentan, fò m gentan rapid janbe pòtay Leyogàn. Paske si m pa leve a 5 è di maten, m chire. 5 è di maten e pa pou m leve non, fò m gentan ale a 5 è di maten. Kounye a m travèse pòtay Leyogàn, gen de lè m kouri fè pi devan an. M antre, m pa fè pòtay, pòtay konn gentan bloke. M al pran l pi devan pou m vire kote k toujou gen dlo a. Pi devan Sine Lido a. Epi gon ti, gon ti, gon ti, gon ti wout la, ou antre, ou al soti pi devan. Ou soti pi devan Teyat Nasyonal. Gen de lè maten, lè m ap tounen se la m fè. Paske si m al fè wout nòmal lan, m ap pran lan blokis pòtay. Epi m rive, m tèlman konn ale bonè, m gentan bay blag avèk pechè yo. Nèg k ap, nèg yo, nèg, nèg, nèg Lagonav. Nèg la vini avèk ti kannòt li, epi l gon panyen, on gwo panye yo, ki fèt an bwa banbou. Epi panye a plen pwason ladan li. Kounye a misye ap vann machann, epi ou menm lè w vini se nan men machann yo pou w al rachte. Mwen m tèlman renmen pale a moun pase mwen m pa janm nan konplekse, m pa janm pran pòz. Depi yon moun se ayisyen li ye mwen m bezwen konnen. Mwen menm youn nan bagay m ta renmen se jwenn yon lougawou m pale avè l wi kontrèman avèk sa yon moun ta panse wi. Pa gon bagay m ta renmen konsa jwenn yon lougawou. Epi lè m rive, mwen menm m vin m tèlman gon pechè, yon nèg Lagonav. M vin, m vin kreye yon amitye a misye. Lè misye vini, mwen menm se blag m ap bay a misye, se kesyon m ap poze l sou pèch la. Kounye a lè sa misye ap esplike m, e paske gon pwason ki rele bekin, yon gwo pwason, Jak Lakou renmen l pase sa w pa konnen. Se lè sa mwen a Jak nou pral zanmi. N ap ba Jak manje pwason le vandredi. Epi, m mande misye, pwason sa, kijan nou fè peche l? Kounye a lè sa misye ap esplike m, se anba dlo a y al tire l. A di nèg yo gon zam nan men yo ki gon flèch. Pwason sa se konsa yo pran l y al anba dlo a. Kounye a misye di m depi w rate l ou mouri. A di pwason bekin nan, depi w desann anba dlo a, w al peche l, pa fè kou manke. Depi w fè kou manke, ou p ap moute. E l ap tiye w. A di mwen menm, la peyizanri, pale avèk peyizan, mwen menm se yon bagay m renmen. Si non, se Ayisyen m ye, ki non gwo se de bagay ki m ap fè konnen yo. Kounye a m tèlman vin devlope amitye a nèg la, lè misye pot pwason, pou l pot pwason fè m kado. Paske misye wè m toujou ap bay blag avè l, m toujou ap poze l kesyon, misye fè m kado pwason. Misye ap montre m kijan pou m detekte lè pwason an gen kwiv, pou m pa achte l. Li di depi w wè mouch pa poze sou li, pa pran chans. A di pechè yo konnen wi, w a montre jan Ayisyen an mechan tou wi. Pechè a konnen pwason ki gen kwiv la wi. Li di w sa k gen kwiv la pa gen mouch k ap poze sou li. Epi lòt bagay ankò, ou bouyi l avèk pòmdetè. Lè w ap bouyi l, lage 2 grenn pòmdetè ladan l. Depi w wè pòmdetè a vin tou nwa, konnen se kwiv pwason an genyen. Men mesye, gade kijan Leta ayisyen neglije sektè sa. Pa gen anyen ki òganize. On peyi pa gen anyen ki òganize ladan l. Anyen pa òganize. Men nou pa ka gen on peyi, mesye, nèg ki di y ap fè politik yo. Kijan tout sektè nan peyi a pa gen anyen ki òganize a? Yè m ap gade ministè edikasyon nasyonal k ap fè seremoni lan Otèl Karibe, k ap remèt timoun ki loreya lan bakaloreya yo. Yo t ap dekore yo. Ou chita w ap gad bagay la, ou wè se yon bagay kokorat wi. Ou konprann? Ou wè seremoni an, yon seremoni kokorat wi. Tankou m ta di w Ayisyen pa ka fè anyen byen non menn. Ayisyen pa ka fè anyen byen. Sa di donk nou gen yon gwo pwoblèm. Kijan nou pa ka òganize a? Tout peyi gen yon moman nan vi yo e bagay la pa t bon. Tout peyi. Menm sa nou wè k pi gwo jodi yo. Yo te gen yon moman nan vi yo, bagay la pa t bon pou yo. Jodi a se moman pa nou an. Men sof ke moun sa yo te konnen ke yo menm y ap soti nan sa yo ye a. Nou menm mwen pa wè n ap soti nan sa nou ye a. E se sa k fè wè n ap antre pi fon nan kriz la. Paske se amatè avèk moun k ap tatonnen, ki pa menm vin regle pwoblèm kriz la. Ki vin anpire l. Se amatè moun yo ye, moun yo ap tatonnen. Depi se nan metòd de tatonman w ye, pa gen rezilta.